E Izo, Izo k ap pale la, Izo. Gade bwa non mesye. Ou konnen bagay la, men kijan bagay la ye. Batay la, se konsa l ye. Sa vle di, fò genyen, fò pèdi. Sa pral mouri pou yon patnè yo rele Bonbè. Lè m di la mouri pou yon patnè yo rele Bonbè a, pandan Bonbè pran bal. Bonbè ap parèt mal, Bonbè pran bal, Bonbè tonbe. L al fè kouvèti pou l pran zam Bonbè a. Kouvèti pa fèt konsa, ok, nan mal parèt li fè l bagay. Lè w fè kouvèti pou bagay, lè w lè, kòmsi, pandan advèsè a ap tire a, ou gentan gen nèg k ap fè echanj de tir a advèsè a. Epi advèsè a antre tèt li, lè w ka parèt. Bon advèsè a tou sou manch li, djòl zam li tou sou mò a. Pou vin pran zam sa a, fò gentan gon nèg k ap fè kouvèti manch long wi. K ap fè jeu de tir ansanm avè l wi. Ou wè sa m di w la? Nou pa bezwen kòmsi trè enkyete. Ou wè krapo, bagay di mesye pran fòs. Bagay pou n ta di m wi, ou wè mwen k ap di nou, bagay pou n ta di m. Krapo ansanm ak kabon m leve wi. Ansanm ak kabon m leve. Ou wè sa m di w la, ansanm ak kabon m leve, krapo e sòlda m ye. Ou wè sa m di w la, krapo e sòlda m ye. Mwen kadach krapo a nan men m la, e kalkile m pral kalkile kiyès m pral bay li la. Ou wè sa m di w la, sòlda e krapo e sòlda m ye. Avè m li leve. Ou wè sa m di w la, e sa k fè m te ba l kòmsi wòl, yon stil, kòmsi pòtpawòl, ou wè sa m di w la. Yeah. Ebyen mesye, fòs. Se kot genlè pran 400 nèg ladan, 300 a 400 nèg. Ou tande mesye? Egzanp, nou gen dwa gen nèg nou pa alèz avè yo, nou gen dwa plis alèz ak krapo, ou wè sa m di w la, nou gen dwa konn sa k ap frape nou. Mesye pran fòs. Pran fòs tou an menm tan fò n banm fòs. Ou wè sa m di nou a? Ou wè aktyèlman la, on wonm nan m ap bwè la. On wonm nan m ap bwè la. On babòk m ap bwè la pou m ka pa soti strès. Mwen m strese, mwen m pa ka dòmi. M achte ti polis. M tou achte ti polis. M al bwè, nèg yo di m non monchè, ou achte ti polis pou dòmi kounye a e si gon bagay. Ou wè sa m di w la? Yeah. Kounye a la m pa bwè ti polis la, ou wè m achte wonm nan pou m pase strès, pou m ka konn sa m fè. Ok mesi. Sa se deklarasyon Izo chèf gang baz 5 segond nan Vilaj de Dye, misye kap pale sou lanmò Guerrier Mechack alyas Krapo. Krapo tonbe madi 14 avril la nan boukante kout zam ak baz Milat nan Site Plis. Toujou sou Bisantnè a, Krapo tonbe. Izo nou tande l nan voice sa, Izo t ap eseye remonte moral sòlda l yo kote l di mesye m te vrèman strese e Izo te gen entansyon bwè ti polis pou l te kapab dòmi, misye di s on ti wonm li bwè. Men kanmenm Izo atravè deklarasyon sa l te vle monte moral sòlda li yo, selon sa misye fè konnen Krapo t al eseye sove yon frè dam li, ebyen Krapo. Donk Izo t ap mobilize twoup li, li t ap eksplike yo kisa ki koz Krapo mouri, daprè li menm Krapo t al dèyè sove yon frè dam li ki rele Bòbè, men sitiyasyon an te konplike, yo vide kout bal sou Krapo. Toudabò, m pral pèmèt nou wè kiyès ki Krapo a. Krapo se pòtpawòl baz 5 segond. Krapo toujou pran lapawòl. Nou raple nou te genyen yon bouch louvri ant baz Vilaj de Dye avèk chèf Dèlma 6 la, Babekyou, ki li menm te di li ka rantre nan Vilaj de Dye. Ebyen, Krapo te pran lapawòl pou l di nèg yo, si toutfwa Babekyou ta rantre nan Vilaj de Dye, si yo touye l, pinga yo di se yon polisye yo tiye. E la, 5 segonn li menm te pale tou, te di Babekyou si se bal ou pa genyen, n ap ba w bal, ou mèt vin rantre, vin batay. E nèg yo te tou pwofite ekzibe zam gwo kalib yo genyen. E la, avan nou pale plis de Krapo, lavi Krapo, kiyès Krapo ye, ban m fè w fè yon ti tande yon bout nan deklarasyon sa Krapo te fè nan kad emisyon sa. Gon polisye la, yo revoke l nan lapolis, li toujou gen zam nan men l, l ap pale nan radyo, fè gran gòj. Ou konprann? Bon sa se de Babekyou, ou wè e gran gòj l ap fè, m p ap opine sou misye non, men ou wè e gran gòj l ap fè. Men sèlman, m ap di sa, si misye antre anndan vilaj, nou touye misye, pa di nou touye polisye. Fò dirijan leta yo, gen bagay nou ka evite. M ap di nou sa, bagay yo pa ka fèt sèlman pa lèfòs. Si n ap fè l pa fòs, sou kote yo di leta pa janm pèdi, an verite leta k t ap pèdi. Pou jan 5 segonn prepare l la, an verite leta k t ap pèdi mwen menm. Wè sa m di w lan? Mwen, nou pare a tout fòm. Ah, bon, wè n pa gen zam, monchè. Ou wè n pa gen zam. Bon, bout ou bagay, bon, bout ou bagay. Wè la, A, m pa ranje zam. M pa ranje zam. M pa ranje zam. Nou moute twòp, mesye, nou moute twòp. M pa ranje zam. Ou konprann? Sa vle di, e bon Kalachnikov la. Bon Kalachnikov la, bon mini 14 la. E pa mini 14 pèpè. Ou konprann? Bon M30. E la, ou sot koute Guerrier Mechack. Guerrier Mechack la, se li menm ki krapo a, tout moun konnen l sou non krapo. E misye krapo, se pa yon nèg sòt. Misye se yon enfòmatisyen, li te yon manm legliz advantis. Gen anpil enfòmasyon ki fè kwè krapo te yon predikatè levanjil. Se sa k fè ou wè krapo se pòt pawòl baz 5 segond lan, donk krapo pa yon nèg sòt. Krapo leve nan Vilaj de Dye, manman krapo, fanmi krapo jiskaprezan ap viv nan Vilaj de Dye, misye fè kay pou manman l nan vilaj la, yon epòk afè manman ak papa krapo pa t bon, moun sa yo te vin al vann chabon kanmenm, ebyen krapo jounen jodi a toujou gen sè l k ap viv nan vilaj la, ebyen krapo te vin rantre nan baz 5 segond lan yon fason nou konnen kòman sitiyasyon ye nan katye popilè yo, tout kondisyon souvan reyini pou anpil jèn k ap leve enfiltre nan gang yo. Men konsa ki kapab di si krapo te rive pwofesè, krapo te predikatè, l te fè pati legliz advantis, krapo s on enfòmatisyen. Sa pa t rete la aprè yo fin tiye krapo ansanm avèk 4 lòt nèg ki t ansanm avè l, ebyen mesye sa yo tonbe, 4 nèg ki t ansanm avèk krapo yo tonbe anba bal baz Pilat antou baz 5 segond pèdi 5 nèg nan afwontman sa. Nan menm sware madi a, ta pral genyen, nou kapab di yon sware nwa pou moun nan Matisan toujou nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. E nou konnen depi kèk tan zòn sa yo, twazyèm sikonskripsyon an reprezante yon veritab danje. Kote ke bandi san fwa ni lwa ki gen zam nan men yo, yo fè lalwa. Nan menm sware sa, nan madi, mesye Vilaj de Dye yo, ki move kou kong ki vekse akoz lanmò krapo pral debake nan Matisan, ebyen zanmi m ou menm k ap swiv enfòmasyon sou chèn sa, plizyè moun tonbe anba bal bandi nan Matisan. E la nou gen videyo a, nou gen dwa pa kapab voye videyo a pou ou sou chèn nan, e ou menm ki vle ou kapab ekri nou an prive, nou kapab voye videyo sa paske imaj sa yo vrèman chokan, nou pa ta kapab pibliye yo, YouTube pap dakò pou n ta pibliye imaj sa yo sou chanèl la, imaj sa yo nou kapab pataje avè w aprè pou wè kòman mesye sa yo, anpil moun di se 6 moun, men gen lòt ki di 12 a 20 moun pèdi lavi yo nan kad fiziyad sa oubyen atak sa ki fèt sou moun Matisan aprè 5 segond fin pèdi kèk sòlda. Ebyen, ou menm ki vle, w ap kapab jwenn videyo a, jan nou di w, w ap kapab ekri nou e nou menm n ap pataje avè w videyo a, yon videyo kote ki vrèman, vrèman kriyèl, ou kapab wè plizyè jenn fi ak jenn gason k ap benyen nan san yo, sa ki pran bal nan tèt, nan do, nan lestomak, tout kote pran kout bal, nou kapab di dè zam gwo kalib. Toujou sware madi a, aprè lanmò krapo, avan mesye yo al fè masak sa sou moun Matisan, kadav krapo te pase anpil tan atè nan Vilaj de Dye, sou yon pòt, yon dra kouvri kadav la, epi mesye yo pa kapab sòti pou al achte sèkèy. E fòk nou di, krapo, pou kouwè l ye la, maten mèkredi 15 avril la, mesye yo antere krapo, yo fouye yon tou, yo jis fouye yon tou nan vilaj la, yo antere krapo paske mesye yo pa ka sòti pou al achte sèkèy pou antere Guerrier Mechack ki gen non Krapo, youn nan chèf ki t ap opere nan baz 5 segond. Donk nou wè l, s on sitiyasyon ki pratikman konplike, nou wè l, krapo tonbe, men mesye yo pa ka rive jwenn sèkèy pou yo antere krapo. Donk, s on sitiyasyon k parèt konplike, non sèlman pou moun k ap frekante twazyèm sikonskripsyon an, men mesye Vilaj de Dye yo tou montre yo an pozisyon feblès. E fò n di jounen mèkredi a, mesye Vilaj de Dye yo, premye minis lan, Jouthe Joseph nan kad yon konferans de près nan rezidans ofisyèl li, Jouthe Joseph fè konnen mesye 5 segond yo, baz 5 segond yo nan Vilaj de Dye ekri l, mesye yo rele l. Donk, nèg 5 segond yo rele premye minis lan. Se yon deklarasyon nou pral fè w tande. Premye minis lan di, mesye yo rele l, men l pale avè yo. Men, yon sèl bagay, li fè yo konnen yo dwe depoze zam. E yo pale l tou sou pou l ta retire separatè yo. Okontrè, premye minis lan di, plito se yon mi yo pral monte paske mesye sa yo pa gen wout pa bwa pou yo. Donk, ann koute deklarasyon premye minis lan ki t ap pale sou kesyon bandi ki rele l. Non sèlman mesye Vilaj de Dye ki rele, genyen lòt bandi k ap opere nan peyi a ki rele l nan telefòn pou pale. Se deklarasyon sa a nou envite w koute chèf gouvèlman Jouthe Joseph. Yè, gon yon jenòm ki rele Izo, pa Izo lan pa m nan non, Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa de konivans avè yo. Men antanke pè de famiy, antanke premye minis de yon prezidan k pa gen anyen pou l wè ak vyolans, m pa ka pèdi yon grenn moun nan peyi a. Ke l se bandi, bon m pa konn kisa k kontrè de bandi, m ta di ke l se bandi, ke l se yon sitwayen pèzib. M pale ak tout moun. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Jiskaske m retire zam nan nan men yo, jiskaske yo pran yon pèl pou yo travay, depandamman de konpetans yo, jiskaske yo chèche yon wou pou yo travay latè pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, jiskaske yo netwaye katye yo, jiskaske m fè yo tounen de ajan de devlopman. Paske tout moun ap mande m pou m desann anba al kraze yo. Men chak Ayisyen m pèdi, mwen pèdi yon fòs de travay. Ke se nan agrikilti, ke se nan medsin, ke se nan jounalis, mwen menm se pou tout moun la. E mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou. Ke se lajounen, ke se nan nwit. Avan m pa t ap pale avè yo paske m pa gen anyen pou m wè avèk yo. Men jodi a m se premye minis tout moun. Sa vle di, Izo 5 segond, n a pale pita, m mete w deja an kontak avèk CNDDR ki pou remèt zam yo. Se lè sa a m ap retire separatè yo ke w di m ki bay anpil pwoblèm. Men m ba w yon tan pou fè l, paske sinon se mi m pral monte anba a. Lè w pa bon nan sosyete, y ap mete w an karantèn. Minis jistis la, Lucmane Delille. Lucmane Delille depi kèk tan, li monte nan tèt ministè. Negosye kesyon jwe griyen dan ak bandi l pa ladan l. Ebyen aprè masak nèg yo fè nan Matisan, videyo sa m pwomèt nou pou m pèmèt nou wè, paske imaj yo vrèman chokan, ebyen Lucmane Delille dekrete lapèmanans li. Voye senpati bay fanmi viktim yo, se konsa, wè pa wè, l ap arete mesye sa yo. Hier soir au niveau de Martissant, vous n'êtes pas sans savoir que mesye bandi yo e komèt yon aksyon teworis, le mot n'est pas trop fort, se yon aksyon teworis, se de moun ki pa gen anyen pou wè avèk yo ki antre e ki tiye yon bann moun nan zòn nan. E n ap di a la famille implorée, moun k ap kriye yo, nou pa, nou sousye de sa k rive an. Nou pa de otorite ki manfouben, ki ensousyan. E sa k pase a, nou santi se pitit nou, se sè nou, se madanm nou ki viktim. Nou pa bezwen se pèsonèlman, fizikman, e se ta pitit pa nou ki viktim oubyen sè nou, frè nou pou n santi doulè a. Antanke responsab, antanke minis jistis e sekirite piblik, e vrèman e se de bagay douloure e sa fè nou gwo lapèn e n voye senpati nou bay la fanmi enplore e tout moun ki viktim anba zak teworis sa yo. E nou kwè ke li p ap ranplase doulè ke moun yo santi lan nanm yo, lan san yo, lan tèt yo, pou n di yo, yo mèt pran ti pasyans tou piti, e sa k pase a la, li p ap ret enpini, e n ap ba yon repons apwopriye a aksyon teworis sa a ke mesye komèt yè swa lan zòn twazyèm sikonskripsyon an Matisan. E se pa san rezon ke n akonpaye de lapolis pou n di moun yo, yo mèt fè nou konfyans e pa pèdi lespwa e nou la, Leta, CSPN nan, lapolis, p ap bese paviyon devan bandi, devan kriminèl e n ap di an klè, lapolis, nou enstwi yo, kèlkeswa bandi, kriminèl, asasen, ke yo kenba zam ilegal nan men yo pou yo stope yo. E CSPN nan kanpe dèyè, nou kanpe dèyè yo, e sitiyasyon sa nou p ap aksepte l ankò. E yo mèt tann, yo mèt tann, n ap vin pou yo. Nou pa aksepte sa ankò. Se entolerab bagay ki pase yè swa. E nou endiye, nou p ap pran l nan men yo ankò.